Konnen ke lè nou ap viv nan yon peyi kote ke pouvwa dacha a osi ba, kote ke pèp la osi pòv, e nou ap ajoute osi apovri pa la boujwazi san si, osi apovri pa lè politisyen san fwa ni lwa, nou pa kapab ap ogmante pri on pwodui kòm gaz 17 wotè konsa. Nan lòt peyi, yo mete kèlke santim sou gaz, eksplozyon fèt. Nou menm, yo pase pri galon gazolin nan de 250 goud a 570 goud. Yo fè yon jan pou nou ap achte l 3000 goud nan lari a, epi aprè pou yo resi vin ba nou l nan ponp lan, pou nou kapab di se yon delivrans li ye pou nou, pou n pran l a 570 goud. Chofè taksi moto, nou tande, si nou menm nou pa leve kanpe, si pèp la pa leve kanpe, pou yo bay Ariel Henry yon leson pa rapò a sakrilèj la ke li fè kont pèp la, kamyon nou ap boule aba, e n ap rive yon lè, se wòch bouyi nan dlo lanmè yo pral voye nou al manje. Pèp ayisyen, nou nan yon kafou kote ke nou gen bezwen sipòte laverite e sipòte moun ki toujou vle kanpe bò kote nou menm ke y ap oprime, bò kote nou menm ke y ap afame, bò kote nou menm ke y ap apovri. On nèg tankou Eric te konn pòte pawòl verite sa a, paske pa bliye Eric se youn nan nèg ki te denonse kesyon de amnisti ke li pa t vle pou yo te bay. E l te di, gwo vòlè dwe pran kòd, ti vòlè dwe pran kòd. Jodi a, nou wè yo gaspiye lavi l pou yo kapab planifye, byen planifye okipasyon pwograme ke yo bezwen fè sou peyi a, paske si yo moutre gen kawo nan peyi a, ebyen fò blan vini. Depi kilè blan te konn regle yon bagay pou peyi Dayiti? Depi kilè blan te konn fè kèlke choz pou peyi Dayiti? M ap fini avèk mo sa. Avan ou fini, pou di ke, ebyen, Eric Jean Baptiste, kote ke li t ap mande, li pa t dakò avèk kesyon amnisti, selon ou menm, èske se sa ki ta rann ke, ebyen, òm dafè ta viktim? Sa se youn nan pawòl ke nou dwe al fouye anndan l pou nou chèche youn nan direksyon kote lanmò Eric ka sòti. Paske konnen byen, lè Eric di li pa nan kesyon de amnisti, se pou gwo vòlò pran kòd, se pou ti vòlò pran kòd. Gen moun ki te nan pouvwa, ki te nan Petwo Karibe, gen moun ki andeyò pouvwa, ki te nan Petwo Karibe tou. Sètadi, pawòl sa a, se yon pawòl ki deranje e moun ki sou pouvwa, e moun ki sou kote pouvwa. Donk, mwen menm, mwen te vle fini nan pedagoji de la lutte sa a, pou mwen di pèp ayisyen, pou mwen di konpatriyòt Jakmèl, sonje byen, lè nou fin pran endepandans nou, Lafrans, kòm peyi barbar, menm jan avèk tout oksidanto ki se barbar dè barbar, te deside se pou pèp ayisyen dedomaje yon seri de blan ki te genyen gran ansèt nou yo kòm choz, kòm mèb, kòm zannimo, kòm esklav yo. Si se pa yon pèp barbar, kiyès ki pou ta genyen yon lide konsa nan tèt li? W ap mande pou yo dedomaje w paske yo retire nan men w de moun ke ou redwi an esklavaj. Donk sa vle di, pèp ayisyen se yon gran pèp ki te retire sous de pwodiksyon blan yo nan men yo e ki te rekonfigire la face du monde, ce que la France, ce que peyi enperyalis yo pa janm vle padone peyi Dayiti. Kounye a la, kisa yo fè? Nan mande pou nou peye. Kòm se ti pèp nou ye, nou pa gen anyen pou nou peye. Yo menm ankò, yo prete nou lajan pou nou peye yo. Epi kounye a, yo vin ba nou double dèt, ki se yon fetichis finansye ki mete nou kote ke nou ye la. Pou Lafrans pale de ede Ayiti, premye bagay pou Lafrans fè, se pou li restitye pèp ayisyen lajan sa a ke yo te estòke nou an, lajan sa a ke yo te pran nan men nou pa eskwokri. Pou yo pale de ede, fòk yo restitye nou lajan sa a. E se menm pawòl la pou pèp ameriken, pou Leta ameriken. Nou pa di pèp ameriken, paske nou konnen gen la fratènite antre lè pèp. Menm pawòl la pou Leta ameriken. Pou Leta ameriken pale de èd, fòk yo restitye peyi Dayiti lò nou yo, yo te vòlè an desanm 1914 nan Bank Santral peyi a. M pa janm konn wè vòlè ap ede moun. Nou pa ka foure men nou 17 longè nan richès peyi a, nou vòlè peyi a, lè fini pou n di n ap ede peyi a. Vòlè pa konn ede moun yo fin dechèpiye yo. Donk, pou Lafrans avèk Lèzetazini di ke y ap ede Ayiti, premye jès pou yo fè, se pou yo restitiye nou la dette de l'indépendance, la dette fétiche de l'indépendance, e se pou Lèzetazini restitiye nou lò nou yo ke yo te vòlè nan Bank Santral peyi a an desanm 1914. Vwala, JP, donk.